A wi, men sa n t ap tann nan. Wi, sa n t ap tann nan. Woy, fout manke tonbe. Kisa l ye la? Zantray Moncash! Ki zantray? E pa zantray Moncash sa m konnen chita nan lakou Brezil k ap simaye lajan nan peyi Dayiti a? Li menm menm k ap simaye minit tou. Ou eklere wi. A wè! Bon, men nou poutèt sa. Ou menm ki Ayiti, ki ta renmen vwayaje pou antre Brezil, ou menm ki Brezil, ki ta renmen vwayaje pou antre Ayiti, solisyon pa lòt kote ke nan men Zantray Moncash. Rale telefòn, note. Yo di w note lè w ap gade m. Note! Nimewo telefòn nan se 51 80 40 84 87. Note l wi m di w, 51 80 40 84 87. E pou moun Chili yo? A wi, moun Chili yo! Ou menm ki ta renmen achte biyè pa w la nan Zantray Moncash, pa ezite kontakte nou nan 36 50 10 05. Nou tòde wi, 36 50 10 05. Epi m fini wi, m pa nan pawòl anpil. Mwen m poko fini. Sa k gen ankò? M gon dènye nouvèl. Dènye nouvèl la se pou moun Brezil yo toujou. Moun Brezil yo, ou menm ki ta renmen vwayaje pou ale nenpòt kote anndan Brezil la, depi se kesyon bis lan, Zantray Moncash regle sa. Pa ezite kontakte nan menm nimewo a ki se 51 80 40 84 87. Ou tande wi, 51 80 40 84 87. Kontakte nou wi. Kisa ankò? Zantray Moncash! Li pa lòt non. N ap tann nou.